bay nonm nan. Li soufle twou nan twou nen nonm nan pou l ba li lavi, epi nonm nan vin vivan. Jenèz chapit 2, vèsè 7. Lè l fin pran labou a, epi soufle nan narin nan. Lasyans di, e nou wè l tou, lòm gen senk sans. Lwi, lavi, lodora, legou e letouche. Gen moun ki ka di l, men yo pa konn sa k lwi. Kisa ki lwi a? Fèy zòrèy ou. Lavi, zye. Lodora, nen w. Legou, bouch ou. Lè kenbe letouche, men w. Donk, senk sans sa yo, gon fransè ki di, gen moun ki genyen yo, yo imobil. Lè yo di li imobil, li la men li pa an fonksyon. Egzanp, tankou nan Sòm 6, yo rele moun sa yo ki depouvu de sans, moun fou, an bon kreyòl. Lè yon moun fou, li gen senk sans, tout sa m di yo li genyen yo, men yo pa an fonksyon. Yo la men yo mou. Egzanp klè, yon moun ki fou, li manje fatra, e pa sa? Li dòmi anba pon, li pa janm benyen. Ki diferans ki genyen avèk yon moun ki nan yon sèkèy? Sèl diferans ki genyen, paske pandan l fou a, li dòmi chak swa, li reveye chak maten. E pa sa? Men moun ki nan sèkèy la, li pa janm reveye. Men tout senk sans moun fou a genyen an, moun nan sèkèy la, li genyen l tou. Yo pa an fonksyon. Men moun fou a, pa li a an fonksyon, men kòmsi li pa an fonksyon paske sa l ap poze a, se pa pou sa yo te kreye li. Èske l avè m la? Wè, m desann trè ba pou n ka konprann byen avè m. An nou di glwa a Dye. Donk, e pandan lòm fin gen souf la, epi lòm sekwe. Epi lè sa a, Dye li pral bay Adan, bay tout bèt non. Jenèz chapit 2, vèsè 18 a 24. Adan reyini tout bèt, men avan sa, lyon avèk chat te kouche menm kote. Tig ak mouton te kouche menm kote. Bèf ak kabrit te kouche menm kote. Jako ak poul te kouche menm kote. Poukisa? Paske youn pa t konn si se te jako li ye, li pa t ka di mwen se bourik, m se kabrit, paske pa t konn sa li ye. Men lè Adan fin bay tout bèt non, li di ou menm w ap rele bourik. Pandan l di sa, li tou pran karaktè bourik la. Fò l tire pye. Ou menm bèf, tout kote w pase fò w lage pwòt pwòt. Li vin gen karaktè bèf la. Ou menm jako, menm si li wè l ap pale, li pa wè l ap pale. Ou menm chat, konta pou l pa vòlè a difisil. Karaktè chat la. Men tande non! Lè Adan bay tout bèt non, sa pa Adan chita. Adan atri. Poukisa? Li wè manman poul la a kòk la, y ap jwe. Chat la a parèy y ap jwe. Adan di bon, m enferyè, m pa yon mons, m pa yon pyebwa, m pa yon estati, men m poukont mwen. Adan pa di sa non. Bib la pa di sa non. Men, Dye sonde kè. Ah, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w la. Li sonde ren, li konn tout sa k ap pase. Tande, ban m yon vèsè pou ou, menm si m prese. Mèt li pou ou? Mèt li pou ou? Sòm 139. Gon bagay ki di la, paske m di w Dye li omnisyan. Sòm 139, vèsè premye a 2. David di, O Senyè, ou sonde m, ou konnen ki moun mwen ye. Ou konnen lè m chita, ou konnen lè m kanpe. Ou rete byen lwen, ou konnen tout sa k ap pase nan tèt mwen. Mezanmi, Sòm 139, vèsè premye a 2. Tande byen. Avan w pale, Dye konn sa w pral di. Ah, ke Bondye beni w la. Gade, ou konn pral priye, ou tèlman fatige, ou pa konn sa w pral di anndan priyè a, men Bondye gentan konn. Nan tout atribi yo, yo di Dye li omnisyan, li konn tout bagay, li omniprezan, li tout kote an menm tan. Lè w di li omniprezan, pandan Bondye la a, li nan wout la ap tann mwen kote m pral pase a. Epi kote m pral kouche a li gentan ap tann mwen la. Sa se sèl Dye ki ka fè l, dyab pa ka fè l. Si Danbala mouton moun la, fò l desann moun nan pou l ka ale Ayiti. Se sa k fè l di si l te la chwal li. Paske pou l desann moun nan la pou l al Ayiti, l ap pran tan. Men Jezi la an menm tan Jezi Ayiti. Jezi Ayiti an menm tan li Kanada. Jezi Kanada an menm. sèlman Jezi ki gen kapasite sa a. Lè yo di w li omnipotent, il a tout pouvoir. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur. Donk, lè yo di li omnipotent, tout moun ou tande, sèt gran peyi ki trè pwisan, Etazini, Kanada, Wayòm Ini, m te ka di ankò, ki lòt peyi ankò? Lachin, Lafrans, tout ti bagay sa yo, yo anba otorite pouvwa Bondye ki kreye tout bagay. Èske w dakò sa la? Donk, si w ap sèvi yon otorite konsa, ou pa ka pè an. Nou wè kòman Adan wè sa pase. Dye fè yon dòmi pran Adan, epi kisa l fè la? Li pran yon kòt nan kò Adan. Sa se premye kote nan Bib la nou wè operasyon fèt san kouto, san anestezi, e aprè sa pa gen doulè. E se la lasyans kopye pou yo antre nan kesyon chiriji a, nan kesyon fann moun nan. Men operasyon Dye a pi wo ke sa lasyans ap fè kounye a la. Paske lè w fin fè sezaryèn nan, aprè piki anestezi a, doulè.